Bonjou, bonswa tout moun, m espere ke nou tout anfòm. Non pa m se Rubens e m vin prezante w emisyon Te m di w. Anpil bagay ke nou itilize nan lavi kourant, entènèt la, se te repons a yon kesyon, se te solisyon a yon pwoblèm. De nos jours, entènèt la vin evolye, nou itilize l de manyè piblik, men gen anpil lòt bagay ke entènèt la k ofri nou ke nou pa janm itilize, ke nou petèt pa konnen oubyen pa prete atansyon avè yo. Pa egzanp, ou ka itilize entènèt la pou w achte an liy, pou vann an liy, pou travay. Ebyen, si w ta renmen konn pi plis, pran ti chèz ba w, te m di w. Kisa entènèt la ye menm? Ase souvan nou di bon nou pral sou entènèt oubyen nou pral sou nèt. Enben nèt la kisa li ye? Se te yon sistèm ki te envante an 1969 pa yon ajans syantifik Etazini ki pou te reponn a yon kesyon de kominikasyon. Donk se te sa entènèt la ye. Epi te pèmèt ke de lekòl, de inivèsite a inivèsite kapab kominike ansanm. Men si m kontinye sou sa, w ap dòmi. So, ann ale byen senp. Entènèt la, li gen de bagay ladan l. Entè avèk nèt. Sa vle di kisa l vle di? Se yon sòt de baskèt oubyen yon sòt de filè kote ke anpil moun kapab konekte ansanm. Donk entènèt la vle di globalman ke ou kapab, kèlkeswa kote ou ye, kominike avèk yon lòt moun apati de rezo sa. Donk vwala, se definisyon entènèt sa a selon Petit Rubens. Kesyon nimewo 2, kisa entènèt la pa ye? Enben, entènèt la se pa Internet Explorer, Internet Explorer se pou yon lòt konpayi ki rele Microsoft, epi entènèt la tou se pa 3W ni HTTP, sa yo se de bagay ki apa. Kesyon nimewo 3, poukisa entènèt la enterese w? Enben, si w ka gad videyo sa a se paske ou gen entènèt. Pou n pale pi serye, se ke entènèt la menm jan avèk yon pakèt lòt bagay, li gen bon kote e move kote ladan l tou. Donk, tank ou konnen pi plis, ou kapab jere enfòmasyon ou kap mete sou entènèt la, demach ke w ap fè, eksetera. Sa pèmèt ke vi prive w pwoteje. Epi gen avantaj tou. Pa egzanp, ou kapab konnen ki kote ou kapab jwenn de seri de kou ki gratis pou aprann, kote ka gen videyo, eksetera. Donk, jan m di w lan, entènèt la enterese w paske tank ou konnen pi plis ladan l, se tank ou metrize l pi byen, tank ou itilize tan w pi byen lè w sou entènèt la. Pa egzanp, èske w konnen chak minit sa ki pase sou entènèt la? Ebyen, gad ti graf sa a, w ap wè chak minit, chak 60 segond, ki sa k pase sou entènèt la. Kesyon nimewo 4, èske m ka fè entènèt la konfyans? Wi e non. M ap gen pou m eksplike an plis detay nan yon lòt videyo. Pou n fini, kesyon nimewo 5, ki itilite entènèt la? Ki sa m ka fè? Ki avantaj ke m kapab jwenn de entènèt la? Ebyen, kesyon sa a, li genyen 11 pwen ladan l. Gen 11 bagay ke w kapab fè sou entènèt la. M ap esplike yo youn pa youn. Egzanp nimewo 1, ou kapab kominike sou entènèt la. Apati de email, ke swa Yahoo Mail oubyen Gmail oubyen Hotmail, ou kapab voye mesaj epi resevwa mesaj bay kèlkeswa moun nan mond lan. Pou pi rapid tou, ou kapab itilize sèvis mesajri enstantane, tankou Skype, tankou WhatsApp, ki pèmèt ke ou voye mesaj menm moman an, moun nan li l, li reponn ou dirèkteman san pwoblèm. E sèvis sa pèmèt ke ou voye odyo, ou voye videyo, eksetera. Dezyèm bagay ke ou kapab fè sou entènèt la, se ke ou kapab fè rechèch. Pou timoun ki lekòl, ki gen devwa, ki gen ekspoze ke yo bezwen fè, ou pa bezwen ap kase tèt ou. Ou ka monte sou entènèt la apati de Google, li ba w tout enfòmasyon yo. Wikipedia pèmèt ke ou jwenn tout detay sou kèlkeswa moun, kèlkeswa batiman touristik, kèlkeswa mize, eksetera, ou gen tout detay yo apati de Wikipedia. Twazyèm bagay ou kapab fè, ou kapab amize w sou entènèt la, ou kapab pran plezi w. Ou kapab itilize sèvis tankou YouTube, ou gade videyo, PlayStation, ou kapab jwe an liy avèk moun, kèlkeswa peyi, ou fè chanpyona avè yo, foutbòl, baskèt, kèlkeswa jwèt ki amize w la kapab jwenn li disponib sou entènèt la pou jwe. Ou kapab tou gade fim sou entènèt la, via de sèvis ki rele Video on Demand. Netflix bay opsyon sa a, ou kapab gade videyo an liy, ou kapab gade fim an liy dirèkteman depi lakay ou. Katriyèm bagay ke w jwenn sou entènèt la, se ke genyen fowòm. Fowòm nan kisa l ye? Se yon espas de diskisyon ant moun ki gen menm avi, ki gen menm objektif, ki renmen menm bagay. Pa egzanp, si w renmen foutbòl, ou renmen Real Madrid, gen de seri de fowòm ki dedye avèk klèb sa a, ou kapab patisipe, ou pataje konesans pa w, ou aprann de lòt moun, eksetera. Senkyèm bagay ou kapab fè sou entènèt la se edikasyon. Ou kapab edike tèt ou sou entènèt la. Anpil gran inivèsite nan mond lan mete de seri de kou an liy disponib pou moun ki pa ka deplase oubyen moun ki gen kontrent, eksetera. Ou kapab just moute sou sit yo, ou peye, genyen ki peye, genyen ki gratis, ou kapab gade videyo yo epi swiv kou an liy dirèkteman. Genyen inivèsite ki bay sètifika apre w fin pase egzamen yo. Donk ou kapab swiv kou yo an liy epi al pase egzamen yo dirèkteman, y ap ba w sètifika nòmalman. Lòt bagay ou kapab fè ankò sou entènèt la se chache travay oubyen bay travay. Si on moun ou bezwen travay, ou kapab depoze CV w dirèkteman sou entènèt la. Gen sèvis tankou LinkedIn ki pèmèt ke ou moute, ou ekri enfòmasyon yo, ki kote ou te lekòl, kisa w aprann, epi otomatikman de moun ki ap chache anplwaye ap kontakte w pou ofri w travay. Menm sèvis sa a tou pèmèt ke si ou menm tou ou bezwen bay travay, ou kapab moute sou LinkedIn epi chache pwofil ki enterese w la pou ou ofri moun nan travay. Ou kapab fè nouvèl sou entènèt la. Sa vle di ke olye de yon jounal papye ke w gen nan men w, ou kapab moute sou entènèt la apati de sit tankou CNN oubyen MSNBC oubyen Yahoo, ou kapab gade kèlkeswa sa k ap pase nan mond lan an tan reyèl. Pandan l ap pase a, jounalis la ap filme l live, ou gade l, ou wè l. Keseswa ke nouvèl spò oubyen nouvèl politik oubyen kiltirèl, ou genyen tout enfòmasyon ki disponib nan mond lan apati de òdinatè w la oubyen kèlkeswa aparèy mobil ke w gen nan men w, depi li gen aksè a entènèt. Lòt bagay ou kapab fè ankò se download oubyen telechaje videyo oubyen dokiman ki enterese w. Ann di ke ou sou entènèt la epi gen yon dokiman ki enpòtan pou ou, ou ta renmen kenbe l pou itilize l lè ke ou pa gen entènèt ankò. Enben entènèt la ofri opsyon ou kapab telechaje liv sa a, mete l sou yon lòt sipò, epi lè w lakay ou, ou kapab ouvè kèlkeswa aparèy ke w genyen an, keseswa yon iPad oubyen yon telefòn ou, ou li menm dokiman sa a san w pa bezwen gen entènèt. Ou kapab tou fè lajan sou entènèt la. Ou kapab vann, ou kapab achte. Sèvis tankou Amazon oubyen eBay pèmèt ke ou achte bagay an liy. Donk ou bezwen yon bagay, ou moute sou sit lan, ou tape sa w bezwen an, ou konpare pri, epi ou achte, ou peye nòmalman. Menm jan tou, Amazon pèmèt ke si ou gen pwodui ke ou vle vann, ou kapab moute sou Amazon, ou mete pwodui w yo, ou aksepte avèk rekòmandasyon ke yo genyen yo, epi ou vann pwodui pa w sou Amazon. Oubyen tou, ou gen dwa kreye sit wèb pa w, kote ke ou ekspoze pwodui w yo, ou vann yo sou entènèt la tou. Pou zafè pèyman, se menm bagay la. Entènèt la gen de sèvis tankou PayPal, gen tankou Payoneer, tankou TransferWise ki pèmèt ke moun ki achte nan men w yo kapab peye dirèkteman apati de kat de kredi yo, kòb sa al jwenn ou dirèkteman sou kont an bank ou Ayiti san pwoblèm. Menm bagay la tou, si w ap peye yon bagay an liy, donk li ale vice versa. Pou moun ki gen talan, tankou moun ki konn fè desen, oubyen ki konn kreye sit wèb, genyen sèvis tankou Fiverr ki pèmèt ke ou vann tèt ou, ou ekspoze tèt ou tankou yon kreyatè, tankou yon moun ki fè sa yo rele freelancing. Donk ou travay, ou di moun nan men sa m konn fè, epi apati de platfòm sa moun nan kontakte w, li ofri w travay la, ou fè travay la pou li nan lè a, moun nan peye w, epi ou touche kòb la dirèkteman sou kont an bank ou. Genyen guru.com, gon pakèt sèvis sa yo an liy ki pèmèt ke kreyatè kapab kèlkeswa kote nan mond lan, depi w gen talan sa w ap fè ou konn fè l byen, ou kapab fè kòb dirèkteman sou entènèt la san w pa janm deplase kite òdinatè w la oubyen telefòn ki nan men w lan. Dènye bagay ankò ke w kapab fè sou entènèt la se fè zanmitay. Donk gon pakèt sit ki pèmèt ke ou kapab fè zanmi dirèkteman sou entènèt la ou kontakte moun. Pou moun ki ap chache ti boubout oubyen yon ti mennaj sou entènèt la, Gen sèvis tankou Tinder, tankou dating.com ki pèmèt ke ou jwenn moun sa yo tou. Donk apati de eksplikasyon ke m ba ou sou sa avantaj ke ou kapab jwenn sou entènèt la, ou kapab ou menm tou itilize tan ou maksimize tan ke w ap fè sou entènèt la, epi aprann, konprann, antreprann, epi tire le maximum de profit sou entènèt la. Bon, se te tout bagay ke m te gen pou m te di w pou ti videyo sa a. Babay. Epi pa bliye, abòne, renmen, pataje, epi envite zanmi w.